Komisè gouvènman Gonayiv la, Mèt Sérard Gazius, fè konnen lajistis ap pare pou li libere 19 prizonye nan prizon pwovizwa Gonayiv lan. Pi lwen, chèf pousuit penal Gonayiv lan deklare moun k ap libere yo se moun ki pa t komèt gwo krim nan sosyete a. Plis detay ak kòrespondan pèmanan nou, Jean Robert Vallière nan Gonayiv. 19 prizonye, se kantite detni k ap gen pou jwenn liberasyon yo nan vil Gonayiv aprè desizyon ministè lajistis pran pou fè dekonjesyone prizon yo pou evite viris kowona pa pwopaje andedan prizon an, se deklarasyon chèf pousuit penal Gonayiv la, mèt Sera Gazius. Komisè gouvèneman Gonayiv la ki t ap entèvni nan mikwo laprès maten madi 21 avril 2020 an deklare rezon ki fè yo pran tan pou libere 19 detni sa yo, se analiz li di k ap fèt nan dosye yo yon fason pou liberasyon 19 detni sa yo rive fèt selon lalwa. Pandan l pwofite pou l di 19 detni sa yo se moun ki te patisipe nan vòlè bèf, kabrit, bannann, pistach, tenis, telefòn, pou n site sa yo sèlman. Mèt Sera Gazius. Paske lis la prè, li pral soumèt li tou ba DAJ Pòtoprens pou yo verifye l tou avan menm mwen menm m fè òd de miz an libète pou moun sa yo. Pou ki rezon nou pran prekosyon konsa? Lè moman gen kriz, ou anvizaje tout solisyon. Men lè kriz la fini, yo ka retounen sou yo pou gade èske gen nan moun sa yo ki te byen lage ou non. E ou oblije pridan avèk moun w ap mete deyò anndan prizon. Mwen menm, m pou sa k dwe rete, rete, sa k dwe lage, lage, men fò l fèt an bòn e di fòm. M panse nou prèske fini. Nan jou k ap vini yo la, lendi oplita, nou ta dwe mete 19 prizonye deyò. Tout prizonye sa yo, se prizonye ki te nan prizon sivil Gonayiv. Bon, nan tout 19 nou gen nan lis sa la, se gason. Bon, gen nan yo se vòl pistach, vòl telefòn, vòlè bèf, vòlè chosèt, chosi, vòl nan gwoup, vòl bannann, eksetera. N ap soulinye, semèn pase a gen 7 fanm ki te libere. 7 fanm sa yo ki jwenn liberasyon yo te fè pati 13 fanm ki te sibi zak kadejak nan prizon pwovizwa Gonayiv la bò kote gason yo nan lannwit jedi 7 novanm pou leve vandredi 8 novanm 2019 pase a nan moman prizonye yo t ap tante sove. Vil Gonayiv, Jean Robert Vallière, Radio Scoop FM. Mèsi Jean Robert Vallière. Sekretè jeneral Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo, Pierre Espérance, kritike premye minis lan ki, daprè sa l fè konnen, pa mete li nan dimansyon òm deta nan sa ki gen pou wè ak ensekirite nan peyi an. Daprè mesye Espérance, fè dyalòg ak bandi nan telefòn p ap pote solisyon ak pwoblèm ensekirite a. Evalye kantite gang ki gen nan peyi a, ranfòse PNH la epi mete kanpe yon sèvis ransèyman, se kèk pami pis solisyon defansè dwa moun nan pwopoze. Li pwofite denonse konplisite otorite nan Leta ak sèten bandi. Donk, toutotan ke otorite yo pa pran dispozisyon pou yo ranfòse lapolis la e pou pa tolere moun nan sen yo k ap alimante bandi, k ap voye manje bay bandi, voye manje bay gang, jan nou wè sa te fèt sa gen 3 semèn, lè FAES voye manje bay Babekyou, e kiyès ki ap sekirize Babekyou pou bay manje sa yo? Se polisye nan IDMO, ou wè? E ki premye minis lan, se li ki prezidan konsèy siperyè lapolis la, li pa, CSPN nan, li pa janm di anyen, li pa janm di anyen. Donk, se kòmsi la, se otorite yo, y ap touye je yo sou bandi pa yo, e sa k pa pa yo a, epi yo di yo pral dezame yo, yo pral arete yo. Sa p ap ka fèt konsa. Se pou yo dezame tout gang, e mete tout gang yo nan yon sitiyasyon pou yo remèt zam. E meyè fason pou yo mete yo nan sitiyasyon pou yo remèt zam nan, se rann zam yo bèbè, pou yo pa kontinye jwenn minisyon, epi tou, mete bon sèvis ransèyman sou pye pou enfiltre gang yo, pou moun kapab di yo va e vyen ap fè. Paske gen de gwo bandi la ki koni e ki nan de katye popilè, yo pa dòmi nan zòn yo. E si gon volonte, se sèvis ransèyman k ap pèmèt ke ou demantle yo e ou dezame yo. Epi tou, jan nou di a, se rann zam yo bèbè, pa kite yo jwenn minisyon. Epi, ou gen yon pakèt moun k ap fè zam antre anndan peyi a. Enben, fòk gen kontwòl sou bagay sa yo. Liberasyon ansyen depite kay Île-à-Vache la, Jean Fenel Tanis, kontinye sisite divès reyaksyon bò kote kèk responsab òganizasyon k ap defann dwa moun ki denonse liberasyon sila. Jounen madi a, se tou pa avoka k ap defann ansyen palmantè a pou pote eksplikasyon sou pwosedi ki mennen ak liberasyon kliyan yo a. Daprè mèt Nelus Laurent, liberasyon sa pa gen anyen pou wè ak gras prezidansyèl. Daprè sa l fè konnen, Jean Fenel Tanis te jwenn arestasyon l ilegalman. Nou genyen lèks depite Jean Fenel Tanis ki te arete e ki te yo te gade an detansyon ilegalman e ke nouzòt, nous avons engagé une procédure en habeas corpus pou nou kapab jwenn liberasyon depite a avèk ses deux compagnons d'infortune. Donk, À l'audience, le commissaire du gouvernement s'était fait représenter par un substitut commissaire du gouvernement à l'audience d'habeas corpus. Le substitut commissaire du gouvernement a pris sa conclusion. Et nous autres, nous avons pris les soins avec la Constitution en main et les instruments juridiques internationaux. Nous avons pris les soins pour expliquer, pour faire comprendre aux juges que nos clients ont été en détention illégale. Le juge a compris ce que nous avons expliqué, le bien fondé de notre intervention. Eh bien, le juge a pris une décision et a ordonné la libération de nos clients. Alors, Scoop 5 lettres comme radio. Scoop FM 107.7. 4 è ak 9 minit nan kapital peyi Dayiti, w ap swiv Enfo 4 5 n ap rapousib. Pierre Espérance kritike pwoblèm kominikasyon ki genyen nan aparèy leta nan sa ki gen a wè ak batay k ap mennen pou konbat kovid 19 lan. Li rekòmande otorite yo itilize teknisyen pou pataje enfòmasyon sou sitiyasyon sanitè aktyèl lan. Mete sou sa, mesye Espérance envite gouvènman an mete transparans nan jan l ap jere pandemi sila. N ap koute l nan mikwo Scoop FM. Pa egzanp, si gon gwoup moun, menm si se vre yo fè prelèvman an, ou ka fè prelèvman an nan nenpòt depatman ke w ye, ou voye l Pòtoprens, men si ou gen 20 moun ki enfekte nan yon depatman, yon egzanp, m pa pral site non depatman pou moun pa mal entèprete sa m di a, si ta gen 20 moun ki enfekte nan, ki teste pozitif, e èske nan chak depatman sa yo, gen de dispozisyon, gen de estrikti ke ministè sante piblik mete pou pèmèt ke moun yo kapab pran swen, m ap pale sitou moun ki bezwen swen. Ou gen dwa teste pozitif, e ka a pa grav, ou rete lakay ou. Men gen moun k ap bezwen swen, èske gen sa? M panse li enpòtan, menm si se pa ta tout depatman yo, e menm si se ta pwogresivman, men fòk gen kominikasyon ki fèt, fòk gen plis kominikasyon. Epi tou, se pa chak fwa otorite yo bay konferans de près pou yo bay enfòmasyon, fòk ta gen yon selil ki la. Men nou pa pale de moun politik non, m ap di w de teknisyen ki disponib e k ap bay enfòmasyon a popilasyon an e lè medya oubyen lè òganizasyon nan sosyete a bezwen enfòmasyon yo. Toujou sou kesyon kowonaviris lan, Federasyon Òganizasyon Jèn Ayisyen Pwogresis pran la. Komisè gouvènman Gonayiv la, Mèt Sérard Gazius, fè konnen lajistis ap pare pou li libere 19 prizonye nan prizon pwovizwa Gonayiv lan. Pi lwen, chèf pousuit penal Gonayiv lan deklare moun k ap libere yo se moun ki pa t komèt gwo krim nan sosyete a. Plis detay ak kòrespondan pèmanan nou, Jean Robert Vallière nan Gonayiv. 19 prizonye, se kantite detni k ap gen pou jwenn liberasyon yo nan vil Gonayiv aprè desizyon ministè lajistis pran pou fè dekonjesyone prizon yo pou evite viris kowona pa pwopaje andedan prizon an, se deklarasyon chèf pousuit penal Gonayiv la, mèt Sera Gazius. Komisè gouvèneman Gonayiv la ki t ap entèvni nan mikwo laprès maten madi 21 avril 2020 an deklare rezon ki fè yo pran tan pou libere 19 detni sa yo. Se analiz li di k ap fèt nan dosye yo yon fason pou liberasyon 19 detni sa yo rive fèt selon lalwa. Pandan l pwofite pou l di, 19 detni sa yo se moun ki te patisipe nan vòlè bèf, kabrit, bannann, pistach, tenis, telefòn, pou n site sa yo sèlman. Mèt Sera Gazius. Ke lis la prè. menm mwen menm m fè òd de miz an libète pou moun sa yo. Pou ki rezon nou pran prekosyon konsa? Lè moman gen kriz, ou anvizaje tout solisyon. Men lè kriz la fini, yo ka retounen sou yo pou gade èske gen nan moun sa yo ki te byen lage ou non. E ou oblije pridan avèk moun w ap mete deyò anndan prizon. Mwen menm, m pou sa k dwe rete, rete, sa k dwe lage, lage, men fò l fèt an bòn e di fòm. M panse nou prèske fini. Nan jou k ap vini yo la, lendi o pli ta, nou ta dwe mete 19 prizonye deyò. Tout prizonye sa yo, se prizonye ki te nan prizon sivil Gonayiv. Bon, nan tout 19 nou gen nan lis sa la, se gason. Bon, gen nan yo se vòl pistach, vòl telefòn, vòlè bèf, vòlè chosi, vòl nan gwoup, vòl bannann, eksetera. N ap soulinye, semèn pase a, gen 7 fanm ki te libere. 7 fanm sa yo ki jwenn liberasyon yo te fè pati 13 fanm ki te sibi zak kadejak nan prizon pwovizwa Gonayiv la bò kote gason yo nan lannwit jedi 7 novanm pou leve vandredi 8 novanm 2019 pase a nan moman prizonye yo t ap tante sove. Vil Gonayiv, Jean Robert Vallière, Radio Scoop FM. Mèsi Jean Robert Vallière. Sekretè jeneral Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo, Pierre Espérance, kritike premye minis lan ki, daprè sa l fè konnen, pa mete li nan dimansyon òm deta nan sa ki gen pou wè ak ensekirite nan peyi an. Daprè.